Ban m kanpe paske nou oblije bay moun yo enfo yo, vrèman enpòtan. Ki dènye fwa m te pale de Marvin? Ban m wè. Ban m wè ki dènye fwa m te pale de Marvin bò isi a. Se sa m ap di nou. Lè m di yon pawòl, nou mèt make dat la. Ban m wè. N ap bezwen pou n rale l, pou n mete l deyò, pou n reposte l e voye bay Roro. E Djakout, jan w wè Roro sot di l la, se sa paske bon, montre pa Marvin nan. Se vre. Men gen seri de djaz ki konn ap travay albòm, men yo toujou ba nou yon gig, de gig nan yon grenn mwa. Avè Djakout ki pran yon poz, yon gwo poz. Ah, Romeo, ann antre lòt apè de Marvin nan. Pa twò lontan. Se yon Djakout, nou pral jwenn. Oh, Djakout sa toujou. Djakout pa t sòti albòm, fanatik Djakout, non. Se premye. Romeo, gade sa, e pa sa, fò m di w, avan yè m bay enfòmasyon an. Se sa k fè mwen menm, m di nou mwen menm, wè lè m bay enfòmasyon, se enfòmasyon m bay. Avèk yon djaz ke li menm, misye t al pèfòme. Sa se de Marvin n t ap pale la. Wi, apre depa Disip, misye te fè de twa repetisyon la. Tande byen, peyi a! Ke pawòl la te, ke m te pale l, yo te koule sa. Men misye te gentan repete avèk Zafèm wi, kenpòt de twa repetisyon wi nan la. Tande byen, tande byen. Misye la te pèfòme avèk Zenglen paske rezon an, Kenny Sina misye te pran yon ti tan kal jwe. Misye repete avèk Zenglen nòmal, paske Kenny Sina misye pa t ap la pou sware sa, pou gig sa, pou nenpòt djaz ki ta bezwen sèvis li. Tande byen. Lè l di l konsa, mwen menm, m wè l yon lòt jan paske. Tande byen. M panse misye t ap di li available pou nenpòt djaz ki bezwen yon batè pou yo fè apèl avè l. Bon, misye pa konsa l lage l. Misye fè konnen li available li menm, nenpòt djaz ki ta bezwen sèvis li, li la pou l travay. Se pa kòmsi li pral, se pa kòmsi li pral jwe anndan djaz la, men si djaz la gon, si batè djaz la gon pwoblèm, misye available. M bliye mande Marvin tou si Disip available bezwen yon batè tou, èske si yo fè apèl avè l, èske l ap vini? Paske tout sa tou rann kont nan sa l di a. Bon, Gazman tou jwenn mesaj la tou, jwenn nouvèl la tou wi. Se tou bay Gazman mesaj la tou wi. Gazi, si nenpòt lè bato la pa ta gon ti pwoblèm, ou ka toujou rele Marvin paske misye. Sa moun fò ankò mesye! Wè men gade sa ou gen twòp enfòmasyon. Bon, ann kanpe la, men fò m te fè moun yo tande lè m t ap di sa avan yè a, pou yo pa panse Romeo gade sa se bòz n ap fè. Ann antre kòman wikenn nan te ye, vrèman enpòtan paske n ap tann mwen la, sa fè lontan ke n ap tann Romeo gade sa. Kòman wikenn nan te ye? Te gen anpil bal wikenn sa. Nan vandredi, Klass te nan Fat Boy Lounge. Klass fè yon trè bèl bal nan vandredi swa. Nan samdi swa, ta pral plen bal. Ta pral plen bal, bal, ta pral gen bal deyò, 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 deyò peyi a menm. E tou sa. Disip te an Ayiti, 27 janvye, yo t ap jwe pou ladwàn. Sa se yon kòb kach. Sa se yon kòb kach. Se Mavenn ki te ale avèk Disip de Gazzman Couleur. Menm 27 sa, samdi 27, Klass te nan lakou New York City pou bourik t ap fete. Nu Look te Montréal pou Lionel L. Lionel L ap konte kòb toujou wi. Epi mwen m ap dòmi. Anpil moun sòti nan Nu Look Montréal. Wade te Boston. Wade fè yon bèl fèt Boston. M wè gen anpil moun. Bravo. Zafèm te Washington. T-Vice te Ohio. Gabèl te nan Tchouf Lounge. Gabèl se yon festival Gabèl te fè. Gabèl, Rutshelle, Master Brain, te gon lòt, te gon lòt ankò wi. E sa te pou fèt Gabèl. Menm plizyè, sa se yon festival li te. Nan menm samdi swa tou te gen 5 lan avèk Valide, sa se Jazz Emrick soti lakou New York City. Bon yo di moun sa yo pi koule pase m wi. Romeo gade sa te gen djapòt. Romeo gade sa te gen djapòt nan Kelsey's Lounge nan West Allendale. M konnen n ap tann la se kòman djapòt la te pase avèk Romeo gade sa. Bò kote djapòt Romeo gade sa. Pa gen anyen mal ke m pral di de djapòt. Paske rezon an, Depi nan 9 è edmi, Pedro Force misye te rele, misye di Romero depi 10 è l ap vin fè son. E mwen menm m te di l wi pa gen pwoblèm. Men nan samdi swa, klèb la te gen yon day party ke yo t ap fè ke m pa t konnen. E fò m di w, moun ki te jere klèb la, tcheke klèb la, se Fanfan Enpav. Èske Fanfan te konnen? M pa kwè Fanfan te konnen osi. E fò m di w, moun ki t ap ba nou son an, wi, l te la bonè. Aprè m fin fè emisyon nan samdi, m annik benyen, epi m file al anndan l. Pandan m ap antre nan klèb la, gon dam ki nan gichè a, li di m 20 dola. Tande byen wi peyi a. Li di m 20 dola. M di o 20 dola. M di bon m ap fè bal lè w di 20 dola. Li di o I'm sorry. Lè m antre anndan m wè plen moun. Sa vle di gon dey party ki t ap fèt anndan. E bò kote djapòt, mizisyen djapòt yo la depi a dizè vre. Depi dizè yo la. E imajine w Pedro Force rele m depi nan nevè edmi, li di Romero l ap fè son a dizè. Jolikè ki se maestro djapòt, li di Romero l ap fè son a dizè. M di misye pa gen pwoblèm. Paske si m te konnen te gen yon dey party nan klèb la, m t ap di misye vini nan onzè, onzè edmi. Paske dey party ap fini nan onzè. Menm son an ki te la bonè, mesye yo pa t ka enstale sou moun yo pandan moun yo ap fete. Bon, imajine w, pandan dey party epi misye ap rantre avèk gwo espikè, epi yon espikè tonbe sou moun yo, l ap gen pou l wè avèk klèb la. Pedro, misye vin rele m nan dizè, misye pa kontan. Misye di Romero, m te di w depi dizè m ap vin fè son, men tout mizisyen m la. M di Pedro ban m ba w. Gon dey party k ap fèt la, m pa t okouran. E misye gen tout dwa l pou l fache paske m te gentan ba l yes la pou dizè. Imajine non, dey party ap fini a onzè di swa. E machin son an kanpe bò klèb la. E gon yon bèl bagay ke mesye yo fè tou. Depi nan dizè edmi, mesye yo kòmanse ap pran enstriman mete anndan. Menm mwen menm tou m oblije nan leve paske lè a brè nou. E m p ap ba nou dizè, onzè tapan, dey party a fini. Onzè tapan, sorry, onzè. Menm kote l fini an, se tou retire VIP k sou stage a, epi nou menm pou n plase enstriman. E n ap di enjenyè son an mèsi paske misye fè sa rapid e gen anpil lòt zanmi tou ki te la bonè, ki te vin nan fèt la, yo vin ap ede m leve tou pou yo wè si sa te ka pase bèl. Men fò m di w, klèb la gon lòt bagay ladan l, n oblije pase sou son klèb la, paske klèb la gen son pa l, li gen espikè pa l, e nou te oblije pase sou son klèb la. E se la Pedro pa pral kontan. Lè misye gentan fache deja paske depi nan dizè l di Romeo mizisyen la, mizisyen pa ka ret deyò, li gentan la Pedro gentan piss off. E m konprann li. Paske wi m te di l wi, dizè m pa gen pwoblèm. Paske m gentan konnen dizè tout bagay ap fini, tout bagay ap bagay, djaz la ap fè son nòmal. E fò m di w lè tout E Genius, lè son gentan fè rapid tout bagay ploge. Menm moman an, mizisyen djapot yo antre, mesye ap fè tchèk son. Tchèk son, tchèk son, Pedro misye nan machin nan l ap tann avèk Esther ki te la. E mesye fè tchèk son, Pedro antre, djaz pral lage. Lè sa nan minwi konbyen? Djapot jwe premyè mizik. E m di nou se sou son klèb la ke djaz la t ap jwe. E Pedro kanpe mizik la, li di a Romeo, li rele m. Li di Romeo, m p ap ka jwe sou son an konsa non, paske mèt klèb la, li desann son an. Li desann son djaz la. Pedro di Romeo, m pa ka jwe, m pa ka jwe konsa non. Misye kanpe mizik la. M pa fè lòt anyen, m ale kote mèt klèb la, m di yo, ban m ba w, nou menm Ayisyen lè n ap fete, nou fete nan bri. Fò bas nou byen sòti. Mèt klèb la di Romeo, ban m di w, m pran yon tikè la deja pou 15 000 dola. Li di, m p ap ka moute son an plis non. Nan pale, nan pale, misye remoute l. Djaz la repedale. E m te rive nan yon sitiyasyon, m ap deal avèk djaz la, an menm tan m ap deal avèk mèt klèb la tou. Djaz la repedale. Pedro jwe yon mizik, li pa menm fin jwe l, paske vrèman, misye pa t vle jwe son klèb la, paske volim nan desann. E moun ki te vin fete yo, fò m di w, yo pa t gen pwoblèm avèk sa. E pa t son an k pa t bon. Ou wè sa m di w? Moun ki te vin nan fèt la pa t gen pwoblèm avèk sa. Paske Pedro mande moun yo, èske nou vle m jwe konsa? Moun yo di, wi, nou pa gen pwoblèm, ou mèt jwe konsa. Sa e se fanatik zanmi ki vin fete ak kominote sa. E fò m di w la tou, Pedro jwe yon lòt mizik, li pa menm fini l epi Pedro deploge mikwo l epi l ale. E fò m di w, hey, e m ka konprann Pedro, li se chantè djaz la, e li se mèt djaz osi. Son an gen dwa pa t sifi pou li. E bò kote Pedro Force, misye te ka jere sa pi byen. Te ka jere l, ta di a bon, Romero, ban m di w man, n ap fè l konsa aswè a, men m p ap ba w manti, next time oswa nenpòt sa k ap fèt ankò, m p ap pran l konsa. Paske gen defwa, gen nan sitiyasyon w ye, ou oblije kolabore, ou oblije travay ansanm. E Pedro, misye pa t gen sa bò kote pa l. Misye kanpe, li p ap jwe sou son an. E m konprann li. Men, bò kote Pedro, misye te ka di, misye te ka travay, misye te ka travay, ta di, bon, Romeo, bon, kòm se ou menm n ap fè l konsa, men m pa renmen sa k ap fèt la. E m te ka konprann. Paske, se de bagay anpil djaz kwaze avè l. E yo fè yon jan, yo travay sa antre yo. Yo travay sa avèk pwomotè k ap fè l la, oswa yo travay sa avèk moun k ap fè bal la, yo jwenn yon antant. Men bò kote Pedro pa t gen sa, paske misye di, Romero, bon, m pa renmen jan misye debloke epi. Se sa. Men pa gen anyen ke l fè ke m pral di m ap fache a Djapot, m ap fache a Pedro. Se tout dwa l. Li pa renmen son an. Hey, li debloke mikwo l epi li vire do l. Men gen djaz ki konn nan sitiyasyon konsa, yo jere kanmenm. Yo jere jiskaske lè pou yon bal fini, bal la fini. Ou konprann? Hey! Men pa gen okenn kòmsi joure hard feeling, kòmsi m nan kont a djapot, e m, non. Paske Pedro misye gentan fache deja, depi lè l rele m nan, m di l ok m pa gen pwoblèm pwodizè, ou mèt vini. E si m te konn te konde pa li menm, m pa t ap janm di yo, m t ap di djaz la vin a, vin a minwi. Wè sa m di w, m t ap di Dje kòmanse jwe, epi djaz la vin a minwi menn. Men Pedro te ka travay sa a. Travay sa a, ansanm avèk Romeo gade sa. Yow, e m p ap ba nou manti, m ap eskize tout moun ki te fè deplasman an, paske rezon an, mwen menm, li lèd. Li lèd paske lè w wè moun, paske m gen plizyè zanmi ki sòti Atlanta, kòmsi Orlando, ki te vin fete avè m, moun ki sòti West Palm Beach, Kondi, Delray, ou konprann? Yow, m oblije rele moun yo grenn pa grenn, m tèks moun tou, m di yo m sorry, m eskize pou sa ki te pase a. Paske m pa t ka goumen avèk mèt klèb la, m pa t ka nan goumen avèk Pedro. Wè sa m di nou? Paske gon kote m vin rive, m pa konn sa pou m fè ankò menn. Men tankou jan m di nou, tankou m kwè dènye, m kwè dènye bal ke Flèch te fè nan Kelsey's Lounge, te gen menm pwoblèm sa. E Flèch se yon full band, yo, mesye yo jwe avèk li mouvman nòmal, mesye yo jere. Ou wè sa m di w? Tankou jan de bagay sa yo, fò n di djaz yo, nou ka toujou kwaze avè yo. Nou pa kwaze avè yo chak wikenn, chak jounen y ap pèfòme, men si yon grenn jou nou kwaze avè l, si n ka jere l, jere l. Li pa bezwen mwen menm. Li pa bezwen mwen menm. Nenpòt moun k ap fè sware avè n. Si n ka jwenn yon antant nan sans sa, jwenn li. E m kwè gen de fwa tou li toujou pi bon lè djaz la ap jwe oswa manadjè djaz la li nan sware a tou. Paske m kwè si manadjè Djapot te la, yo te ka fon, yo te ka pale a Pedro, li te ka konprann. Men lè w wè w se sèl chèf k ap koupe, k ap rache, ou pa pran lòd nan men moun, moun pa ka pale avè w, ou pa tande moun. Hey! Jan m di w m pa t ka goumen avèk ni Pedro ni mèt klèb la. M just rete nan mwen menm, m di jan l pase l pase. Paske m pa ka touye tèt mwen, m pa ka mouri pou yon bagay konsa. Plezi ap toujou la, plezi p ap janm, m leve, m jwenn plezi, m ap mouri, m ap kite plezi. Wè sa m di w? M ap di Pedro, next time li jwenn yon pwoblèm konsa, gade pou wè si l te ka jere sa, menm lè se pa mwen menm, avèk nenpòt pwomotè, nenpòt moun k ap fè bal avèk djapòt. Paske nan sans sa, ou oblije kolabore menn avèk, kolabore avèk de fanatik ki vin tande w, ki vin danse w, kolabore avèk zanmi w Romeo gate sa. Ou konprann? Se tout sa. E m pa pral di sa misye fè a kòmsi l antò non. Se djaz li. Se li ki konnen jan l te feel, ou wè sa m di w. Men m di w depi nan depi nan dizè lè l rele m di yow gon w de pa di misye gentan fache. Ou konprann? Men se sa. Jan m di w pa gen hard feeling pa gen anyen. Se konsa sa pase, ou wè sa m di w. Toujou menm lè la pou Djapot, toujou menm lè la pou Pedro, toujou menm lè la pou Lionel L. Ou wè sa m di w men mesaj pa m pou ou Pedro. W ap toujou jwenn sa sou wout ou avèk djaz la, men toujou wè si w ka jere sa avèk pwomotè k ap fè l la. Vrèman enpòtan. Vrèman enpòtan. Ok. Se sa, sa se pati Romeo gade sa avèk djapot la. Se konsa sa pase. Ou konprann? Jan m di nou, m pa t ka fè anyen. Epi m fè 2 jou ap dòmi. Tankou jan m di a, m fè 2 jou dòmi. Depi nan samdi m dòmi, m leve jis lendi wi. Yow, paske gen de bagay ki rive w di vyen, yow. Ou konprann? M di w depi samdi m dòmi, m leve jis lendi. Se je klè epi redòmi ankò. Paske m wè e nan rèv m ye. Men kanmenm m la toujou. Ok. Se sa. Ann antre nan, ann antre nan lòt dosye, vrèman enpòtan. Se konsa sa pase. Romeo gade sa Pedro, Djapot, yo, jan m di nou. M pa gen anyen m te ka fè. M pa t ka goumen avèk ni Pedro, m pa t ka goumen avèk ni mèt klèb la. M pa t ka goumen avèk fanatik yo tou pou m te bay men. Ou konprann? Se lavi. Kontinye. Ok. Ann antre nou la.